Bonjou, bonswa, fanmi m, zantray mwen yo. E depi nou tande vwa sa a, vizaj sa a, nou konn kiyès. Ti granmoun 61 an. Jodi a, mwen vin fè yon videyo. Se sa k pèmèt m ap mande nou pou nou pran, pou nou ban m kèlke segond pou m di nou, si nou fèk tonbe sou chanèl sa a, se abòne l, pataje l, kòmante l, like li. Kòman chanèl la rele? Solidarite Production. E nou panse se yon bon non? Si petèt nou menm nou mete tèt avè m pou chanèl sa avanse, l ap s on fyète sitou pou nou menm ki les Haïtiens, poukwa pa yon Atibonisyen, espesyalman komin Machan Desalin. Jodi a m ap fè videyo sa a, se pou komin Machan Desalin, espesyalman de centre ville Machan Desalin a twazyèm seksyon Machan Desalin. Sa n t ap di pa la? E m panse m ap mande avèk tout moun k ap gade videyo sa a, e kòmanse tande li jiska lafen, piske li s on videyo k ap fè fyète komin Machan Desalin, poukwa pa twazyèm seksyon Machan Desalin espesyalman, k ap pran nesans anba Lasous jiskaske l rive Savann Larat. Pèp mwen yo, zanmi m yo, m ap mande nou konsèy, majistra komin Machan Desalin, depite komin Machan Desalin, vis delege komin Machan Desalin, senatè komin Machan Desalin, peyizan plantè komin Machan Desalin, e asosasyon ki relye la commune de Dessalines, pran sans nou, pran swen nou, chita, pran ti chèz ba nou pou nou koute m. Pa iwonize videyo sa a. Se yon videyo k pral pale, ki pral detekte lapèmanans, e se yon bagay ki pral fè fyète nou, nou menm, antanke moun ki otorite komin nan, antanke pitit komin nan, ki pral demontre nou vrèman gen yon sous finansyè ki kapab pèmèt nou jwenn manje bay pitit nou pou n awoze tè yo. Jodi a, si Wanament fè evolisyon, ou menm ou k ap fè pa w la. Paske pa w la, fò di mwen l pi fasil ke pa Wanament la. Sa n ta di pa la? Poukisa mwen fè videyo, deja mwen fè 3 videyo, plis espesyalman m pale de komin Machan Desalin, premyè seksyon Machan Desalin a dezyèm seksyon. Yon kanal ki pou relye 3 pon a Jan Deni ki pou wouze de Boufò, Chawon, Bètran, Remonsen, Lakouti, Gran Bera, Fabyas, Larak e Pelisye. Jodi a, mwen vin tonbe espesyalman sou Lasous. Nou tande chante a, Lasous o, nou prale benyen. Se vre, se pa benyen sèlman pou nou benyen, men fòk nou awoze tè yo pou nou jwenn manje nou manje. Se bèl. Men èske nou panse, nan tan lontan, jan Lasous te konn ap bay dlo a, nou wè l bay li konsa? Non. Èske nou ka di m tou ki sa k fè sa? Si nou ka di m li, n ap kite yo nan kòmantè a. Men, m ap fè yon apwòch e n ap konprann mwen sa m ap di a e li gen yon reyalite ladan l. Fanmi m yo, zanmi m yo, se bèl pa nou an k ap pale avè nou, Ebèl Deus. Moun ki renmen nou anpil la, moun ki renmen komin li anpil la, moun ki ta renmen peyizan yo rale mye a, moun ki ta renmen peyizan yo jwenn yon lavi miyò a. Espesyalman m konnen pa gen grandon Machan, men grandon se ti ponyèt nou ak ti wou nou, se li grandon nou. Jodi a, mwen mande nou avè m pou nou gade videyo sa jiska lafen. Kisa n ap di pa la? Nou konnen li gen sous yo pou y alimante dlo, li genyen yon nap mè. Sèdi ke nou konnen peyi a te gen 33 basen vèsan. Kounye a la, li te rete an 80, lè nou t ap gade yon estatistik 96, li te rete a 8 basen vèsan. Men kounye a la, m pa konn si se a 3 l rete, piske yo fin debwaze tout peyi a. E lè w ap gade yon dlo ki te pran nesans sou komin Sen Michèl de Latalay, setyèm seksyon Mamou, ki se yon tèt Koupalenn nan, se la l pran nesans, epi li pase anba yon mòn ki te vale aplike 15, 20 kilomèt, m ka konsa. Epi, pou l te soti pran nesans nan Koupalenn pou te awoze tè yo. Men, il sifi ke yo fin koupe tout bwa nan zòn sa yo, sous yo manke alimante, pèmèt lè li sèk gon sechrès ki kraze pwodiksyon e agrikilti nou an. Dayè nou konnen moun yo renmen fè zonyon. Zonyon an, si l pike a dlo a, fò l wouze 3 fwa apre sa. Ou rete. Piman, li wouze de tanzantan, chak 15 jou fò piman wouze. Ebyen, vin pa gen dlo, pèmèt pèp la travay anven. Jodi a, nou pral fè yon evolisyon ansanm avèk nou pou nou aprann plis e konnen plis e wè kote sous la ye, epi apre sa pou nou kab fè yon leve kanpe ansanm. Kwè Wanament fè l la, se pa moun Wanament k ap depanse lajan, men se tout Ayiti. Si nou leve kanpe tou, menm jan gen pitit Wanament k ap envesti e tout peyi a soti pou envesti, nou menm tou, si nou leve kanpe pitit machan Desalin, n ap envesti, n ap jwenn tout peyi a, rezo sosyo yo, dyaspora yo, tout moun ki deyò yo, ap kontribye tou nan envestisè sa a k ap pèmèt agrikilti nou an pivote vè lavan. Mèsi bokou. Nou pral la. E premyèman, se mande pou yo fè yon rebwazman nan tèt sous Machan Desalin. Paske dlo a, yo wè l sot anba mòn nan, yo pa konn kote l soti. Enben, tout do tèt fò a, fò yo fè rebwazman ale sou do mòn yo, sou do mòn nan k ap pèmèt, demen si Dye ve, lè lapli a soti, l tonbe nan tèt pyebwa, l ap tonbe nan nap mè la, k ap pèmèt sous la vin reyalimante, k ap bay plis dlo, peyizan ap jwenn plis pou l e fè jaden. E sa n t ap di pa la, kisa w panse fè? Lasous m ap di w la, li wouze yon pati anba Lasous pou l rive yon zòn nan Janti, nan twazyèm seksyon. Kisa l fè? Adi ke kounye a la, lè m ap gade kanal sa a ki pran nesans la, m t ap gade lòt jou yon videyo, m wè kote kanal la pran nesans la, e li pran dlo a pou l epapiye l, men m gade m wè l, li bouche avèk twal, fatra, raje, zèb. Men mezanmi, si n bezwen dlo a pou l awoze, fòk nou fè pwòpte. E pa tann Leta. Leta p ap fè anyen pou ou. Pinga w janm di Leta kisa l ap fè pou ou. Di mwen menm, fòs mwen, kouray mwen, lanati, kisa w ap fè. Men atansyon, ou konnen chak bagay ou fè si lanati, se ou ki pral peye kòd kase a demen. Men m pa ta renmen nou peye l, se sa k pèmèt mwen vin avèk sistèm sa a pou nou, m ap di, m ap fè videyo sa a jodi a pou m ka pale avèk nou. E nou chak ki tonbe sou chanèl sa pa neglije abòne l, pataje l, kòmante l, like li, epi toujou kenbe e chanèl sa an vi, dekwa ke a chak fwa m pibliye yon videyo pou n ka jwenn li. Ah, men sa n pa di pa la. Kanal Lasous k ap pran dlo pou wouze anba Lasous, k ap wouze nan Janti pou l rive Savann Larat. Kisa n ap fè? Al gade kanal la. Pou n netralize kanal la, an masonri, a chak kote n rive pou n mete yon priz, n ap mete yon kanal tèsyè ki pou wouze, e chak bout kantite kote n ap fè l la, ap gen yon ti pòt. Lè e zòn tè sa a bezwen dlo, n ap desann ti pòt la, l ap wouze. Demen, n ap lage l dèyè ankò bezwen konsa konsa, nou tout ap travay, n ap jwenn manje e l ap rive jiskobou. Kòman pou nou fè kanal sa a? Se fè kanal la, pran ni, ba li 1 mèt, 1 mèt 60 de baz nan tèt li, lajè a 4 mèt 30, kontinye l aprè 1 kilomèt edmi, ba l baz la 1 mèt, epi fè lajè a 3 mèt, kontinye ale. Apre 3, 4 kilomèt, redui baz la toujou a 0 mèt 80, epi anlè a ap vin 2 mèt 30, kontinye. Apre 5 kilomèt, n ap redui baz la. Baz la ap toujou a 80 santimèt, a 70 santimèt, epi pou l finalize rive savann la. Si nou fè l konsa, le fè kanal la an masonri, an tali, sètadi ke kanal la pa gen dwa fèt dwat. Chak kanal ki fèt dwat, dlo a file ladan l, tè a rete ladan l, kanal la ap bouche. Men lè kanal la fèt, ou fè li, kanal la fèt an tali, ap gen ti gabari ki mezire, e si nou bezwen plis eksplikasyon nan kòmantè yo, m pral gade kisa nou di epi m ap ba nou plis eksplikasyon, epi mwen pral fè yon sistèm gabari, m pral mete anba yon lòt dezi yon lòt videyo m ap fè ki ap montre nou kòman kanal la fè, kijan l ap pran nesans jiskaske pou rive nan nivo savann la. E l ap pote dlo, l ap wouze tout tè yo, nou tout ap fè bon jan manje. Men lè kanal la, se yon kanal tè fouye byen fon, chak w ap netwaye l fon pi fon, fòk moun nan al mete tè nan mitan kanal la pou l bouche l, pou l jwenn dlo, lè sa a, li pa pwopis. Men lè nou fè kanal la, nou ba li otè a, wotè kanèl la p ap soti nan tèt la al kay 1 mèt 30, men pou kontinye a 1 mèt, depi l travèse nan lari a, li pral pran, li fin kite anba Lasous, l a pral pran nan Janti, wotè kanal la, li ap 1 mèt, epi l ap, chak ko espas yo, n ap mete yon priz k ap pèmèt nou jwenn dlo ki pou awouze ni anba Lasous, ni nan Janti, e ni Savann Larat. Ebyen, m gade, lè m gade m wè pwodui moun yo gen pafwa l ap pèdi, sa fè m mal, etandone dlo a la. E ou wè gen kèk kote anba Lasous, tè a fè makay, tèlman l al gen yon dlo k al dòmi ladan l. Men, lè kanal la, ou fè l an masonni, kanal la kire, se lè tè a bezwen dlo ba li l, lè l pa bezwen dlo, dlo a pase ale, jiska Savann Larat, m panse pral gen kounye a la, pwodiksyon nasyonal la, moun yo, li pral on ti jan ale mye pou yo, sitou pou moun k ap fè zonyon, k ap fè piman yo, sitou piman, se yon bagay ki bezwen dlo dri, zonyon an se 3 sèl dlo l bezwen pou l, dlo pike a, si l jwenn dlo pike a, li jwenn 2 lòt dlo ankò, li pa gen pwoblèm. Men l konn jwenn dlo ki piye a, li jwenn yon lòt 3 dlo, yon twazyèm dlo, li pa gen pwoblèm. Men piman, l ap bezwen dlo a tout tan. Enben, se nan sans sa, mwen di l, e piman an, menm lè l rete ti chouk la, depi l kontinye wouze, ou ba l sipèsyon, l ap pete, l ap kontinye fè piman. Enben, se nan sans sa, jodi a, mwen menm, mwen te prezante mwen pou m te ba nou videyo sa a pou m di nou, sa m di nou an, e chache wè relasyon avèk swadizan, e bon, Petèt, nou gen dwa al chita avèk majistra a, men epi l pa tande nou. Men nou menm komite, nou menm plantè k ap evolye nan komin Machan Desalin, espesyalman katriyèm seksyon, twazyèm seksyon Machan Desalin, al chita avèk pwojè sa a. E sa m di nou an, depi l fèt. Dosye Kanal nan Wanament, madi 10 oktòb 2023. Pèp ayisyen an jeneral, moun Wanament espesyalman, men sa ki sòti nan rankont yon selil nan sosyete sivil Wanament lan k ap reflechi nan enterè batay kanal la. Pèp ayisyen genyen batay kanal la. Abinader pèdi konba sa. Nan je lemond antye, Wanament antre ankò nan listwa. Prezidan Abinader te di li fèmen tout fwontyè Repiblik Dominikèn avèk Ayiti jiskaske travay nan kanal la kanpe. Nan moman travay kanal la ap kontinye pi rèd, Prezidan Abinader bese lèbra, li abandone, li pa ka kenbe pawòl li devan detèminasyon pèp ayisyen an. Prezidan Abinader mande pou fwontyè yo louvri, ke se totalman, ke se pasyèlman, efektivman, fwontyè yo louvri. San zam, san vyolans, Abinader vale pawòl ou. Fwontyè yo louvri malgre travay kanal la ap kontinye. Devan fòs ak rezilyans yon pèp, pa gen ni zam, ni diplomasi ki ka kanpe. Nou rele sa leson dignite, batay sivilize, viktwa istorik. Men, batay la poko fini, paske nou sèmante pou nou gen souverènte nou nan zafè agrikòl, bay tèt nou manje, wouze tè nou yo, ankouraje peyizan yo. Konsa, nan lendi 9 oktòb 2023, nan Wanament, yon selil k ap panse nan sosyete sivil, ki gen ladan l komèsan, avoka, reprezantan anpil òganizasyon, te reyini, aprè konsiltasyon ak rès popilasyon, aprè egzamen istwa de pèp yo ak fason yo fè komès, men pozisyon Selil Spesyal de Refleksyon nan sosyete sivil Wanament lan. Nan zafè louvri fwontyè a, nou di, fòk kat la rebat pou zak dominiken ap fè sou ayisyen an. Fòk gen lòt kondisyon pou de peyi sa yo fonksyone nan biznis ak imigrasyon. Nou pa ka aksepte. Wi, nou refize aksepte ke Dominiken ap maltrete Ayisyen, pann Ayisyen, vyole fanm, bat moun, frape etidyan, sezi paspò moun ki legal, depòte moun nan nwit, antre lakay yo, rale ti bebe nan bèso, bat fanm ansent, te yo nan kacho san manje, sanble yo nan yon bwat tankou sadin, kote yo pa ka respire, epi voye yo tounen san dosye. Nou pa ka aksepte. Wi, nou refize aksepte ke sak vyann pouri, santi ki arive endispoze moun ap sòti nan Repiblik Dominikèn. Tout pwodui ki pa bon, Dominiken voye Ayiti. Yo menm rive fè pwodui ki san valè pou Ayiti. Nou pa ka aksepte. Wi, nou refize aksepte ke viza tounen pi gwo komès sou fwontyè. 300, 400, 700 dola ameriken, se pri moun ki nan konsila dominiken ap mande chak mwa.